m ye a. So li te easy pou mwen, m te fè tranzisyon paske Max selon mwen menm. Bon bagay. Fantom, èske moun yo ap gen chans wè w sou ekran ankò kòm etan aktè aprè eksperyans sa? Of course, yes, m gen lòt fim ki poko sòti. M gen Ase Fi ki gen pou sòti aprè fim sa. M gen Les Talents de la Rue m jwe ladann epi m panse nimewo 2 fim sa gen pou l fèt tou. So, m panse lanse karyè a tou. Lanse karyè a. Èske sa vle di nou pral jwenn yon aktè kounye a, men kesyon rapè a, ou mete l de kote paske m wè w di w ap pran retrèt ou. Li p ap konsa, li p ap konsa. L ap rapè, l ap depite epi l ap aktè an menm. Depite tou? Pou ki kote? Dezyèm sikonskripsyon, Pòtoprens. Depite, misye anonse l la sou Radyo Atis, li pral poze kandida l pou depite. Sa se yon breaking news. Yeah, byen rapid, wi, byen rapid. Bon bagay, mèsi anpil Fantom. One love and bòn chans. E nou konnen politik an Ayiti se pa yon ti bagay li ye. N ap jere. Bon bagay, bon bagay. E li poko gen pati, li endepandan. E sa se Fantom, li di l klèman la, li pral poze kandida pou depite nan lakou Pòtoprens.